ke n ap pèmèt ou dekouvri yo, byen ke gen des Ayisyen ki depase prezantasyon avèk espesyalman nou menm k ap viv nan Santiago de Chili, men kanmenm ke n ap pèmèt le gran piblik li kapab viv aksyon ke Ayisyen ap fè kèlkeswa kote li ye dan le mond antye. Se pou rezon sa a jodi an ke nou gen avèk nou yon Ayisyen ki depase, jan nou sot di l lan, ki depase prezantasyon pou nou menm k ap viv nan Chili, e poukwa pa ou menm k ap viv Kanada, Kolonbi, Brezil, e Etazini, tou sa. Men kanmenm, devwa nou, wòl nou, se pote aksyon sa yo pou ou, fè w wè kiyès li ye, kote l ye, kisa l ap fè. Jan n di w lan, nou gen avèk nou jodi a nan emisyon Aksyon pa m, se byen e Marc Desinor, Marc Desinor, ke mwen menm m p ap prezante l, m p ap di kisa l ye, jis m ap salye li, aprè m ap kite l prezante li. Ou menm ki gentan konn kiyès Marc ye, w ap kontinye share, like, pataje videyo an pou pèmèt ke moun konnen Marc. Paske, eskize m, m ap fè ti pale sa, Paske Marc li ap evolye nan domèn nan isi, anpil fwa nou tande l an espanyòl. Jodi a se yon emisyon an kreyòl ki pral pèmèt ou dekouvri e konprann byen kiyès ki Marc, ki kote l soti, byen ke se jis yon prezantasyon l ap fè nan kay la, li genyen pou l retounen avèk nou trè byento. Mezanmi, bonswa Marc. Bonswa, bonswa, bonswa. E mwen salye tout Ayisyen yo e ki ap koute m nan moman sa. Premye bagay map di tout ayisyen yo nan moman ke nap gade la menm si se 2 moun kap gade kounya fè ke 2 moun nan miltipliye pa 10 pou ke li ogmante e paske aksyon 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 pam ayisyen pou ayiti nou sou youtube nou sou facebook nou sou tout kote se ke nap mande poun share li e patajel avèk lòt moun pou ke yo kapab toujou swiv paj e paj la e wè aktivite ke mesye ap fè se vre e Marc li Li toujou pale anpil espanyòl. Toujou pale anpil espanyòl nan sa l ap prezante yo. Dèfwa n ap chache de mo kreyòl, se pa enteresan. Tankou dèfwa lè m te Ayiti, lè m wè Ayisyen ap pran pòz li, tout sa l ap di, l ap di so. So what? What? M te konn ap di, a ki enteresan moun sa ap fè. Se ke mwen gen mennaj mwen, chak fwa nou pale, nou toujou. M ap pale ansanm avèk li, se ayisyèn li ye men nou. E mo espanyòl yo toujou ap soti. Toujou pale. E sa vin fè ke m prezante eskiz mwen avèk piblik lan e Semans Historia, e m ap prete espas la pou m di sa, moun ki swiv nou sou Semans Historia yo. E se rezon sa ki fè anpil fwa nou pa pale, nou pa pale kreyòl la, paske Semans Historia li te kòmanse nan yon moman ki pa t vrèman kouvri Ayiti, men kounye a nou ouvri l paske n ap fè yon aksyon tèlman pozitif avèk kominote ayisyèn nan, nou toujou la sou le teren. E wè, non pa m se Marc Enold Desinor e zanmi aksyon pa m. E nou se jounalis, nou te etidye an Ayiti e nou te fè pratik nan nan Megastar, nou te travay nan Radyo Karayib e nou te fè pratik nan Telemax osi. E men aksyon ke n ap fè sou teren an, li bokou plis pratik ke tout sa ke nou te fè an Ayiti, paske nou wè nesesite ke pèp ayisyen an genyen, e sa fè m plezi vin nan kay la, e m panse ke jan m di moun yo, se jis yon prezantasyon, men nou gen pou n vini nan kay la pou. Kesyon pa nou, ki kote ou soti Ayiti, e ki kote ke Marc fè etid jounalis li? Ya, e mwen soti Delma 33 Gérald Bataille, e pou moun ki soti Gérald Bataille. Mwen soti Gérald Bataille, mwen konn Gérald Bataille. M konn Gérald Bataille tou. Moun k ap gade ki konn Gérald Bataille yo, m toujou ba adrès sa. Pi bon machann pate ki nan ki nan Gérald Bataille la se manman m. Se ke moun ki sot Gérald Bataille, si w pral Ayiti pou al chache pate, al chache l nan men manman m. Mwen te abite bò kay Gérald Bataille menm. Se vre? Ya, Peti Plas Kazo. Ah, se vre? Se vre? Ya. E m soti Gérald Bataille, mwen etidye nan Cefotej ki te anndan CTMO, se te lekòl jounalistik Robert Séléné. Se la ke nou te etidye, nou diplome, tou sa. E apre sa, nou te travay sou le teren pandan plizyè ane. Wi, jan ke ou sot di nan staj yo, tou sa. Nou fè eleksyon Ayiti, nèg pran gaz, tout bagay. Non, eskize, ou fè eleksyon, sètadi Marc se te yon ansyen kandida? Kouvèti. Non, non, nou fè kouvèti. Ok, ok. Kouvèti. Lè di nou fè eleksyon, nou fè kouvèti. Ok. E Ayiti Pèspektiv, an 2006, nou te nan Radyo Karayib. Nou te fè kouvèti Ayiti Pèspektiv 2006. E se eksperyans sa yo ke nou gen an Ayiti, men isit. Bon, donk, n ap fè yon ti kite isi an, paske nou pa vle presipite sou li, byen ke tout moun konnen travay ke w ap fè isi an. Men avan nou rive nan travay ke ou menm w ap fè isi an, pale nou de un peu kijan ke ou ateri Chili, kilè desizyon sa vini, kòman w fè e vini, se Chili ou vini. Bon, n ap bay li an detay, pou pwochèn fwa pou ke n kapab rakonte istwa la. E se ke lè n te Repiblik Dominikèn, kite nou di moun yo, e piblik lan, ke nou fè 5 an Repiblik Dominikèn, nou travay nan plizyè domèn, men espesyalman nou te espesyalize nou dans le tourisme, kote ke nou te travay nan plizyè klèb fransè, e sa vin fè ke, e sa fè m pa t twò pale espanyòl dominiken an, e m te pale bokou, nou te pale bokou plis fransè, e m vin isit, m vin ap pale tankou chileno, dakò, si po, entèdi, byen, byen, e sa vin fè ke Repiblik Dominikèn nou fè eksperyans nan touris, nou pa t janm reve travay antanke jounalis, paske nou konnen konfli ki gen ant Repiblik Dominikèn avèk peyi nou an Ayiti, tou sa. Epi aprè, lè m vin rantre Chili, yon lòt jou m a rakonte istwa kòman m fè rive Chili. Se ke sot Repiblik Dominikèn epi m te gen anvi chanje peyi. An 2013, m di 2014 p ap pase pou m pa chanje peyi. M pa t konn kote m ta prale. Epi opòtinite a rive an 2014, an novanm 2014, mwen rive Chili. Konbyen tan w te fè Senlwi? E anviwon 5 an. 5 an. Nou pap fè fanatik Mak yo sa. E konsa tou, fanatik Mak yo kapab kontinye pataje emisyon pa nou an ki se emisyon Aksyon Pam. E anvan tou Mak, èske kòman sa te ye? Byen ke nou konnen nou gen plis detay nan pwochèn rankont nou, men èske ou ka di nou an peu de mots kòman sa te ye lè w arive sou teren an, lè w rive isi? Èske ou, sa ke ou te espere nan tèt ou an, jan w te espere w ap jwenn isi an, se konsa w wè l, osinon w te wè otreman? Bon, an reyalite, se ke antanke jounalis, paske malgre m pa t travay pandan 5 an, wi, 2015 antanke jounalis, men lespri m pa t janm sispann konekte avèk pwofesyon m. Se ke m te toujou reve jwenn yon espas pou ke reyèlman m travay antanke jounalis. Se ke vi mwen dedye l antanke jounalis. E se ke rive nan peyi Chili, e mwen te rann mwen kont depi premye jou ke m vini an, se yon peyi ke m ka egzèse pwofesyon jounalistik la. E m di nan peyi sa menm m ap konpli misyon an. Sa te pran du tan anvan m te resi jwenn premye òf travay mwen nan La Cuarta. E depi lò, e m panse ke anpil moun vin rekonèt nou. E m ap fè yon ti rektifikasyon. Se ke isit yo pale de famoso. Kòmsi lè yon moun nan televizyon, ah, se. Lè yon moun li fè. Men m gon rèv, m gon rèv e m ap di l nan aksyon pa m. E je veux être beaucoup plus, comment dire, en espagnol, conocido, et que ser famoso. Poukisa? Paske lè yon moun, m bliye mo an kreyòl. Lè yon moun kòmsi li rekonèt, li briye, li rekonèt anpil, se sa. Li rekonèt anpil, e gen plis posibilite pou ke l kapab ede. Bagay yo vin pi fasil. Yo vin pi fasil pou ou paske tout moun wè w, tout moun bezwen konnen kisa w ap fè e pou yo ede w, pou yo apwoche w. Egzakteman. E mo famoso yo di an Ayiti, se sipèsta, non se? Bon, yo di l sipèsta, yo di l yon atis. Èske w konprann? Men lè ou rekonèt reyèlman, yo konnen w, si yo bezwen w, y ap jwenn ou. Lè sa a, ou tounen yon sèvitè. Egzakteman. Yon minis. Egzakteman. Se egzakteman sa, diferans sa ke m te vle fè. Byen si, e mèsi cheri. E yon lidè, e an reyalite pou ke omwen moun nan lè l bezwen w. Gen de moun rele nan telefòn nenpòt ki lè l jwenn mwen. Sa se. Moun nan di, waw, m pa t imajine ke m t ap jwenn nou. Men nou la pou nou sèvi. Èske w konprann? Sa vin fè ke gen anpil moun ki wè w, li di, men sa m te panse, se pa t sa. M te panse se yon moun m ta pral jwenn, m pa t ap ka pale avè l, m pa t ap, m pa konn si w konprann, men m vle di. Paske lè yo gade, yo t ap wè nan Binya ane pase, pou yo te wè Mak, akonpanye de tout sipèsta, star dè star. An reyalite, se, an reyalite, sa nou dwe ye a, nou pa dwe pèdi esans nou antanke moun, e kòmsi bliye kote n sòti, mwen pale ak sa, m pa pale ak sa. Gen de limitasyon ke nou fè pou omwen nou pa pèdi sa nou aprann, valè ke nou genyen. M pa konn si w konprann. Nou limite nou pa rapò, menm jan si mwen menm mwen pa konsime, mwen pa konsome tabak, m pa bwè kleren pa egzanp, mwen pa chwazi ale nan baz moun ki bwè kleren pou m chita san ke pa gen seri m ap regle. Èske w konprann sa m di w? Se ke nou diferansye yon seri de bagay, men nou pa diferan ak lòt moun. Avèk lòt moun. Mezanmi, jan ke nou remake l lan, emisyon pa w la, cho pa w la, ki se emisyon Aksyon pa m, ki gen avèk nou kòm envite jodi an, se Marc Desinord, ki se gran jounalis ou ankò nou kapab di premye jounalis ki nou gen ki antre nan Chili, k ap egzèse metye li nan jounalistik lan. Nan sans sa ke se li menm ki avèk nou la. Talè a ke Marc nou te poze w yon kesyon ki kòman w te wè isi, Men avan ke ou ta rive egzèse pwofesyon, èske ou ka di gran piblik lan, m pa konnen si sa ap deranje w pou w ta di li. W ap poze kesyon, si m ka reponn, m ap reponn, si m pa ka reponn, antou, m pa reponn kesyon an. Èske ki premye travay, Tout kesyon gen repons. Ya, ki premye travay Mak te jwenn lè l te rive Chili? E, bon, mwen lè m te, premye travay Chili, ban mwen, se ke eksperyans m fè antanke, an deyò de jounalis lan, m travay nan bodega. Bon, mo sa m pa konnen nan kreyòl. Bodega, men ou ka eksplike moun yo ki tip de travay yo fè. Lè nou di bodega, se kòmsi nan bon kreyòl la se depo. Depo, yon depo. Ya, yon depo kote yo Ou gade, ou konsève, stock. Pwodui. Stock yo. Pa stock. Ebyen mwen, mwen te chèf, nan premye travay m te jwenn, mwen te chèf bodega. Se di mwen te jere stock, se mwen ki te fè despacho. M kwè yo itilize mo sa nan lakay nou. Nou fè despacho, Sa vle di fè distribisyon, kontwòl de kantite, tout bagay sa yo. Se eksperyans sa se li menm mwen te viv nan plizyè travay ke m pase. E m panse ke m aprann anpil ladan l. E m te rive yon lè, kite m di zanmi yo, pou m pa bliye mo sa, e gen yon gwoup rap ki chante l, kwè nan rèv ou. Piga ou janm panse yon jou rèv ou pap rive reyalite. E se paske m te kwè, se paske m toujou kwè nan rèv mwen ki fè jodi an m pa plis kwè ke m plis ke yon moun. M toujou kwè ke sa w travay pou li, w ap jwenn li kanmenm. W ap rekòlte. W ap rekòlte l kanmenm. Èske w konprann? Paske jounen jodi a objektif mwen se rann, se wè ke Ayiti, kominote ayisyèn nan Chili a nou fè yon sèl reyèlman. Ya. Jan ke nou di l lan mezanmi se yon bagay ki super lè ke nou wè yon ayisyen, emisyon Aksyon Pam l ap fè w dekouvri moun nan. Kiyès li ye, ki kote li ye. Mak jan nou di l lan se yon jounalis ayisyen k ap egzèse pwofesyon l nan chèn Mañana TV. E non, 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 non. Men non, non, se ke e mwen te nan Chilevisión. Chile, Chile. Hace, Chilevisión. Hace dos meses ya no estoy en Chilevisión. Porque ahora, mentnan n ape travay nan Somos Historia, nou fè, nou anime evenman, maryaj, fèt, anivèsè, tout jan de bagay sa yo, nou kouvri evenman pou moun, si yon moun ap fè yon festival, li envite nou, nou fè kouvèti evenman, nou fè foto, videyo. Si m vle konprann ke se kòmsi nou se yon bagay endepandan. Si, egzakteman, endepandan. Mak ap travay endepandan. Egzakteman, nou gen yon pwodiksyon, nou gen yon ekip de travay. Tout sa, M ta pral, m gen yon kesyon konsa, men m te jis kite l pou yon pwochèn fwa. Yon pwochèn fwa. Sof ke, men kanmenm, nou p ap ka kite Mak ale, pase lakay la, pou n pa di Mak, e kijan l wè kominote ayisyèn nan, ki se yon nouvèl kominote, e nan Chili, kijan w wè, kisa w wè ke ou remake ki pozitif e negatif lakay nou, paske etanke jounalis wòl nou se sa l ye, se fòme e enfòme, konprann, popilasyon an. Kisa w wè de pozitif e negatif? Mwen te konnen, san m pa fè pèsonalite, mwen te konnen yon paj, m pa konn si se yon Facebook oubyen yon paj, ki te konn bay enfòmasyon avèk Ayisyen yo. E kijan Ayisyen yo ye, kisa y ap fè, eksetera. E lè mwen vin kòmanse travay antanke jounalis isit, yo te bay m sou jounal, tout sa. Apati de moman sa a, vin gen anpil Ayisyen ki ap fè sa yo rele live. Anpil Ayisyen fè live, li chita lakay li, ou wè l ap fè live, li pale de yon seri de sijè. Petèt anpil nan yo pa byen enbi de sa y ap di a, men yo chache vizibilite. Mwen pa twouve ke se quelque chose de mauvais. Men pa kont, lòske n ap bay enfòmasyon jounen jodi a, rezo sosyal yo, yo anpwazone. Yo anpwazone, dèfwa nou jwenn, nou kopye yon seri de bagay epi nou lage l sou Facebook lan ki fè malè, dèfwa nou di de bagay ki blese yon seri de moun k ap viv, ki bezwen kontinye viv toujou. Fòk nou fè trè pridan avèk sa pou yo, omwen pou moun k ap fè efò, ki petèt pa gen pwofesyon jounalis lan, men ki vle fè yon bagay ki byen, pou ke omwen nou kapab fè diferans. E si m byen konprann ke mond entènèt lan ou ankò rezo sosyo yo, yo anjandre yon bagay ki rele buzz, le pli souvan moun nan ta vle fè bagay la, men l ap pran de buzz lage l. Paske metye jounalis lan, li pa mande pou w ap fè di bagay ki pa sa, envante bagay, men li mande pou w di sa w wè, sa k fèt e ki kote l fèt, kiyès ki fè l. Paske li gen kontèks li tou. Men pa kont, an depi de tou sa, E mwen santi m kontan tou pou m wè kominote ayisyèn nan ap fè de pwogrè. Tèl ke? Non, ap fè de pwogrè. Pa egzanp, anpil, anpil moun ki fè emisyon, paske m vle fè yon diferans antre yon live e yon transmisyon. Paske moun nan ka dwa chwazi di, bon, l ap pale, li mete, paske gen lè yon fi la, li wè l mete mwatye rad sou li, epi l wè gen anpil moun k ap gade, moun ap kòmante, li fè yon live. Li fè yon live. Ou konprann? Men lè w ap fè yon transmi, yon bagay, w ap, kòmsi gon jan w ap ansenye, w ap fòme moun. W ap remèt yon bagay. W ap remèt yon bagay. Ya, ou gon mesaj ou vle fè pase e mesaj sa se yon bagay ki pozitif. Egzakteman. Sa vin fè ke m vle ke nou fè diferans lan e pèmèt ke tankou pozitif, m pa pral di w paske m la. Men gen anpil moun k ap fè de bagay pozitif lè yo fè e transmisyon yo, m chwazi rele ladan yo pou m felisite yo, pou m apresye yo, m tande sijè yo. Èske w konprann? M twouve ke se byen. Men youn nan bagay ke m ta swete, paske n ap travay sou yon pwojè pou ke nou kapab òganize plis kominote ayisyèn nan isit, e pou ke nou kapab e kapasite nou ansanm, tout moun k ap fè pwogram e atravè entènèt, atravè radyo, men nou kapasite nou pou nou mete nou a nivo de sosyete a, a nivo de enfòmasyon ke nou dwe transmèt yo. Èske w konprann? Sa vin fè ke se yon rèv e m ta swete ke kominote a efektivman òganize. Olye ke nou genyen 35 moun k ap fè live, men omwen nou ta genyen 5 espas de kominikasyon reyèl. E se yonn nan bagay ke m ta pral di w, èske à l'avenir, Mak nou genyen la, se pa yon moun ki pral gen yon vizyon pou ke Ayisyen nan kominote a ou ankò pou kominote ayisyèn nan kapab gen yon pwòp estasyon medyatik yo, kòm radyo, tele, nòmal. Jan m di l lan, nou pa bezwen ap fè 30, 20 moun, men nou gon bagay ke nou prezante yon bagay ki nòmal. Bon. Mak, se sa li gen nan vizyon. Bon, an reyalite, mwen m gen ekri. Mwen gen ekri depi sanse 2 zan. Mwen gen sa ekri. Men tout lè fwa ke se pa mwen ki ta reyalize l, se te yon Ayisyen, ta yon Ayisyen parèy mwen, yon sosyete ki òganize, ki fè l, kòman yo di isit, yon konsòsyo, sa t ap vrèman fè m plezi wè li egziste. Se ke gen de rèv ke m genyen, m wè gen lòt moun ki genyen l, s'il le faut ke m kite pa m nan, m ba yo kout men nan pa yo a, m ap santi se kòmsi se menm bagay la paske li reyalize. Li reyalize. Èske w konprann? Sa vin fè ke, e mwen di l sensèman, se ke mwen pa moun ki pale pou kamera, e lè m devan kamera m pa tranble, pa gen anyen k janm pase m, okontrè, se kòmsi pou mwen mikwo avèk kamera se yon. Se yon bagay natirèl. Se bwè dlo. Èske w konprann sa m di? Se ke mwen pa emosyone, m pa santi, oh, oh, non, sa poko janm rive m. Èske w konprann? Se ke se, m jis wè se yon sèvis ke m ap bay kominote a. Men kite m di w, e m swete ke pwochèn fwa, e menm si wè m pa prepare pou m al yon kote, nou p ap di tenten. Dèfwa nou konn fè erè tou, m mande e piblik la ekskiz si defwa mwen di de bagay ke petèt yo twouve ki pa t nan plas li. Sitou nan Somos Historia? Wi. Bon, paske gen moun k ap swiv ou. Paske sa ki bon nan rezo sosyal la, kite m di w ke moun nan kapab swiv 10, 15, 20, 30, 50 paj alafwa. Se ke nou youn pa ka kite fanatik lòt. Non, non, nou pa ka Se ke li kapab swiv aksyon pa m, li chwazi swiv lè m fè yon lòt bagay. Èske w konprann? Nan moman aksyon pa m pa dans l'air, Somos Historia dans l'air, oubyen yon lòt paj dans l'air, ou konprann? Epi tou, nou, n ap di sa tou, paske nou pa vle nan hing hang chire pit lan, kòm gen anpil moun k ap fè l, e espesyalman ann Ayiti. Kounye a li kòmanse mye, lè w ap gade Rigolo ap evite Carel, Carel ap evite Rigolo, tout gen fanatik pa yo jan w di l lan. Sa pa anpeche ke yonn pran fanatik lòt. E menm jan tou, e Marc gen paj li, Marc se yon jounalis renome ki travay nan domèn nan, ebyen lefètke l la, okontrè li se yon apò pou nou menm jodi an, pou n di Marc mèsi. Tout se nan se pou nou. E nou di bonswa. Bonswa mesye, kouman ou ye? Mwen anfòm e ou menm? Mwen menm, mwen poze m. Ou poze w? Nou wè ou avèk Marc Desinor, ou se zanmi Marc Desinor? Mwen se zanmi li, se yon bon zanmi ki fè anpil bagay pou tout Ayisyen isi nan Chili. Èske ou ka prezante gran piblik lan, ou se yon paj ki rele Emisyon Aksyon Pam, kote ke n ap chèche aksyon pozitif Ayisyen ap fè. Èske ou pa ka prezante non w, kiyès ou ye, e kisa w fè pou kòman w ede Ayisyen yo nan Chili la? Ok. Mwen se Alexander Ortega. Mwen se yon Chilyen ki, mwen se polis isi. Mwen te konn ale nan Ayiti pou travay nan minustah, 2014 pou 2015. Apre sa, mwen tounen isi. Depi lè sa, mwen kontinye ede moun, tout moun ayisyen ki bezwen ede, ki ki rive isi nan Chili, ki poko pale byen espanyòl, men mwen renmen fè sa pou tout yo. Ou fè klas espanyòl pou yo tou, non? Non, mwen pa gen tan. Ou pa gen tan, ok. Paske mwen travay anpil. Men chak fwa mwen kapab ede yon moun nan lari, mwen fè sa. Nou te wè yon ti videyo sou rezo sosyo yo, kote ti dam nan t ap pale, li di li bezwen enfòmasyon Extranjeria. Èske ou ka di, èske se te ou menm? Wi. Yo m tande di, pale kreyòl kay la. Sa vrèman jenyal ke mezanmi, jan nou di l lan, nou vrèman kontan e chilyen yo renmen nou, li prezante li te Ayiti, se yon polisye li ye. Ok, se yon polisye li ye, li toujou la, gade, li akonpanye Marc jodi an vin nan emisyon Aksyon Pam. E men kijan w wè kominote ayisyèn nan nan Chili? Kòm yon chilyen, ki imaj ou wè kominote ayisyèn nan prezante? Mwen, imaj mwen wè de tout moun ayisyen, se menm imaj ke tout chilyen yo wè, mwen kwè sa. Se moun ki vin pou chache travay, moun ki gen bon edikasyon, e moun ki pa fè anpil dezòd, ki pa fè nenpòt bagay ilegal, tout yo byen nòmal. Mezanmi, ou menm k ap swiv la, se li merite pataje, fè tout moun konn sa ke nou p ap pale pou n vante, nou p ap pale pou pale, men n ap fè w wè, fè w viv aksyon yo. Se nan kay la Marc Desinord ki avèk nou, ki akonpanye zanmi li, ki se polisye, ki te Ayiti. Konbyen tan w te fè Ayiti? 1 an. Nan 1 an pale kreyòl? Non, non. Wi, men mwen poko pale byen nèt, m ap aprann toujou. Ou poko pale, men 1 an ou di m ou fè Ayiti, sa se waw. Hein? Se, tan sa se te ase pou aprann ti kras. Kiyès ki te montre w pale Ayiti? E, vwazen mwen yo an Ayiti, e timoun yo ak liv lekòl. M ap li avèk kontan. Ok, nou kontan, nou kontan nan kay la, emisyon Aksyon Pam, e nou kontan lefèt ke ou te akonpanye Marc, e nou kwè ke yon pwochèn fwa n ap gen yon pou vin pale kreyòl avèk nou, pou vin di nou tout lòt bagay ke, poukwa pa dè enfòmasyon pou Ayisyen yo k ap viv la, paske ou mye plase pou kapab ede nou, piske ou pale kreyòl la, gen kèk Ayisyen ki gen bagay yo pa konnen. Wi, pa gen pwoblèm. Yon lòt fwa mwen ka vin pou pale plis. Enben, pa gen pwoblèm. Mèsi ankò, monchè. Nou kontan avèk ou. A la pwochèn. E mezanmi, mèsi avèk tout moun. Jan ke nou te di l lan, nou pa ap rete twòp. Se jis yon prezantasyon de Marc. E nou gen trè byento k ap nan kay la. E nou konn kiyès Marc ye. E gen plis detay toujou. Ou menm, si w vle konnen, konsa, pataje videyo a nan tout kote w konnen, tout kote w kapab. E se te avèk ou, emisyon pa w la, show pa w la, Roosevelt André pou prezantasyon e Joam Prudent dèyè kamera. Merci, à la prochaine à tout fan nou yo. Santiago, Chili, Canada, Brésil, yon gwo bizou. Merci, bye bye, à la prochaine.